Yo, Asla. M gen 3 jou m ap chèche w, Asla. Pa gen moun ka di m kote w ye non, man. Ah, ou pa chache m monchè, bon m la. Ah, Asla, bous la pèdi nan men m plen lajan wi, man. Plen kòb. Bon. Kisa w vle menm pou bous sa ret nan men w? Kisa w ta renmen? Ou ta renmen pou bous sa ret nan men w? Oh, alèz monchè. Pou bous sa, m prè pou m fè sakrifis wi. Yon vi san lajan, Asta. Li pa yon jwèt non. Hey! Bous sa. Tcheke m demen si Dye vle. Nan menm lè sa pou m montre w kisa k gen dèyè bous sa. Bous sa w bezwen ret nan men w nan. An, w ap fè m jwenn li, Asta? Alèz. Bous sa, li te mèt yon lajan chango, men m pa gen pwoblèm avè l non, Asta. Ban m klak, man. Tcheke m demen, Asta. Yo, Asta, mwen m pa rete non, papa. Ban m klak, Asta. Se pa konn sa bous sa gen ladan l non. Se yon afè legliz m te pale la avèk ti mesye yo. Fò m ta wè nèg yo pou m kapab planifye avè yo pou afè legliz la. Mesye, bon. Oh, blan! Pastè. Oh, mesye. Gade blan, mesye. Kòman w ye la, blan? Ah, nou anfòm, pastè, nou anfòm. Ok. Ou konnen nou te pale afè yon bagay yon legliz. Fò nou pase sou sa, wi, mesye, fò nou pa dòmi sou sa, wi. E kote lòt tip, lòt patnè ki te ansanm avè w la? Ah, misye la, misye lakay. Misye lakay? Misye lakay. Mesye, fò nou pa dòmi. Nou p ap dòmi. Kanmenm, fò nou met legliz la kanpe, wi. Oh, e sa, e sa. Paske nou swaf legliz la la, wi. Ou konprann? Wi. Di m non. Ebyen, pou gen lajan, ou ka gen lajan plizyè fason. Gen moun k al travay pou yo gen lajan, gen moun k al bay vi yo pou yo rich, gen moun ki riske vi yo. Nan riske vi an, ou ka al vòlè, ou ka al nan dil dwòg, konsa tou, ou ka al nan afè kòmsi tiye moun, mètriye. Ou konprann sa m di w? Sa vle di gen plizyè fason yon moun ka gen lajan. Kounye a la ou menm, kisa w aprann kòm metye? Mwen menm, m pa aprann pyès bagay, papa. Sof ke m t al lekòl. Ah bon? Al lekòl pa vle di anyen non. Ou ka tèmine klas ou, li bon, men fòk ou aprann yon bagay. Fòk ou gen yon metye nan men w pou travay. Pou gen lajan. Antouka, mèsi papa, m ale. Men, e jan m di w la, blan. Ebyen, pa gen cho. Jan w wè m ba w la, e konsa bagay yo ye. Mèsi. Lajan sa finalman, pa gen moun ki ka kontwole l non. Ale. Ale blan, fò n pale wi. Fò n panse sou sa wi. Ok. Ta sanble misye genlè gen yon gwo pwoblèm wi mesye. Hein? Vle pa vle, fò m gen legliz la. M ap pastè, m ap trezorye, e se mwen k ap fè tout bagay nèt. Pastè Jean Robert. Oh. Kiyès sa? Oh, e pastè Jean Robert. Oh. Kijan w rele? Ou pa moun legliz. Hein? Epi, kijan w fè konn non m? Oh. Pastè se mwen Afriken wi. Afriken? Wi. Ki Afriken? Afriken pitit veve? Se gade pastè, e mwen menm pitit veve wi. Oh, mesye! Afriken? Ah. Mezanmi oh! Bon, apa w fin rasta men, ou fin rasta nèt ou menm? Ah, nan sa. Oh, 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 ou pa pè bwa kale? Bwa kale? Oh. Nou pozitif, pastè, nou pa nan bwa kale. Pozitif? Wi. Kòman, lè pèp sa a kòmanse anraje, w ap pale pozitif? Hein. Oh! Jan m wè w la tèt ou la kòde tankou moun ou pa di m ou pa fimen pay. Ou pa fimen bòz. Hey! Se pa ti nèg veve a? Wi, pastè. Yo veve se yon moun ki saj. Yon moun ki tèlman dosil mesye. Pastè, sa vle di jan m ye la m gentan moutre w m pa saj, m pa. Pitit, apa w vin sanble moun ki nan gang, moun bagay. Hein? Ou pa pè bagay bwa kale sa? Kòman? M di w ankò bwa kale a nou menm nou pozitif. Pou gon bon repitasyon, se lajan. Pou gon bon vi, bon zanmi, fanmi, lajan menn. Shit! Ki modèl vi sa? Mwen menm kèlkeswa fason fò m gen lajan men menm. Oh, sa k pase brother men? M pa janm wè w. Ou pa janm wè m? Nan telefòn w ap pale avè m la sa? Oh. E pa oh. Mèt ale papa, mèt ale. Ebyen m t ap ret avè w asta. Lajan w ye m prale menm wi man. Sa nèg yo depi yo kraze yo vle pou yo bat moun. Pozitif. Wi, pastè. Hey, bon. M pozitif mwen menm. Ou pozitif ki kote? Lè w pran nan bra kale, y ap koupe tèt ou, met kawotchou sou ou la, y ap trennen w nan lari. Anben, pastè, bon m pa nan bagay ki wrong mwen. Hey, bon. Bon, mezanmi, bon. Men pitit la tonbe nan bagay vòlò, mesye. Eh, mesye. Ah. Pastè, mwen ki tonbe nan bagay vòlò a? Oh! Mesye, eta m wè tèt ou kòde la, pitit. Jan papa w se yon bon moun. Eh, eh, bagay sa, eh, eh, m pa ka pran. Mwen menm ta gen pitit mwen, mesye, ki ta tonbe nan bagay sa. Pastè, e pa yon gwo choz bagay la ye. M ka di tout bagay. Hey! Mesye, mesye, mesye. Bon, m kite ti mwayen sa nan men w. Ala de zen. Oh, pitit gason. Bon, m ap kite ti mwayen sa nan men w, menm si l pa gwo. W ap ban m ti mwayen? Menm si l pa, w achte yon sirèt. Ok, gason, mesye. Eh, se pou cheve yo vin pi long. Mesye, se pou yo vin pi long, e pou yo vin sou do, pou w ap mache, pou w ap fè louki-douki. Ok? Wi, pas. Ok. Mèsi bokou. Ok, gason. Mèsi toujou. Mesye. Mesye. Alò, men vit la ban m kòb, mesye. Alò, kèk kòb kidnapin, kèk kòb gang, mesye. Se, alò, kèk kòb vòlè, pitit la ban m la, mesye. Eh, bon. Adye.